Kòman nou ye mezanmi? Bonjou, ke Bondye beni nou tout. Se pou Bondye bay tout moun depi moman sa a, se pou Bondye bay tout fanmi nou yo yon lendi beni, madi, mèkredi, jedi, chak jou nan semèn sa a, se pou l ba ou yon semèn de benediksyon. Ou menm ki kwè nan pawòl Bondye, ou gen dwa resevwa sa. Men ou menm ki pa kwè, bliye tout bagay, chache yon lòt chanèl, yon lòt kanal. Men ou menm ki enterese an aprann sekrè ki nan lafwa, mistè lafwa yo, e pran posesyon sou benediksyon Bondye atravè pwòp efò pa ou, nou la pou ede ou. Bon, m ta renmen pale avèk nou yon istwa, yon ti istwa, yon moun save e disip li yo. Sa se yon istwa enteresan anpil, anpil, anpil. Li gen yon bèl ansèyman pou chak moun. Yon ansèyman ki pwofon, yon ansèyman ki estrawòdinè anpil. Yo di ke gen yon fwa, yon moun save, yon moun save chinwa t ap mache ansanm ak disip li yo. Epi, lè yo t ap mache nan andeyò, nan peyi Lachin, li te wè yon ti kay, yon ti kay ki pòv anpil. Epi, kay la te gen yon ti lafimen, yon moun ap fè manje. Li pa t gen kote pou l fè lantouray. Epi, li rive nan kay sa a, li frape pòt la. Epi, moun ki ladan kay la te resevwa l byen, ak jantiyès. Mèt kay la e fanmi l te resevwa l nan yon bon jan. Menm ke yo te yon moun, yo te moun pòv, yo te moun san anyen, menm san kondisyon, fanmi sa a te resevwa l e te fè l antre, repo e tout bagay sa yo. Kisa yo genyen nan kay la? Anyen, anyen. Yo, lavi yo depan, depan, te depan sèlman sou yon bèf. Bèf la bay lèt, yo fè fwomaj, yo te fè sa yo bezwen fè ak lèt bèf la te ba yo. Men, moun ki save, moun ki granmoun te dòmi yon nwit, e nan lòt jou, granmoun sa a di orevwa, remèsye yo e soti ale. Men, lè li rive pi lwen nan kay la, sa li te fè? Li te di pou disip li an konsa, retounen nan kay la, kenbe bèf, bèf ki fanmi an depan sou li, e voye l jete falèz anba. Epi disip li an te sezi. Li te di, o, fanmi an te resevwa nou nan yon bon jan. Yo te fè sa ki pi bon pou nou. Si w ap mande m touye bèf la, yo va viv. Kisa yo va fè pou yo viv lavi a? Mèt la te di, fè sa m ap mande w la. Epi ou pral wè rezilta. Bon, disip li a te ale obeyi, kenbe bèf la e jete falèz anba. Sa k te pase? Pase kèk tan, 2, 3, 4 an apre tout bagay sa yo. Lè sa a, mèt ansanm ak disip li yo, granmoun sa a retounen nan menm kote a e mande pou yo repo nan kay yo ankò. Men, lè yo rive nan kay la, yo pa wè yon ti kay ki pòv anpil. Yo te wè egzatman okontrè, yo te wè yon bèl jaden, anpil bèf, anpil mouton, yon bagay, yon kote ki vini rich anpil. legim plante, tout bagay bon anpil, bèl pou nou gade. Bon, ou konnen li evidan te bay sipò pou fanmi an. Bon, moun save, granmoun an te di konsa, m te vini la 3, 4 an anvan, m ta renmen konnen kisa k te pase avèk nou. Epi, mèt kay la te di konsa, nou te gen yon bèf, kote ke bèf la te ban nou sipò. Men, yon jou, bèt la tonbe nan falèz anba, e nou pa t gen yon lòt opsyon nan lavi a, sinon, nou kòmanse travay latè, kòmanse plante nan tè a, simaye, nou kòmanse travay avèk sa nou te genyen an. Bagay la ti kras, men nou te plante, nou te travay, epi bagay la kòmanse avanse, devlope, nou te vann, nou te fè machandiz, nou te kòmanse pwospere ti pa ti pa, e kounye a la nou viv byen, nou viv an pwosperite. Bon, sa nou kapab aprann nan leson sa, se ke pandan yon moun li atache lavi l a kèk bagay, lavi l p ap avanse, p ap janm avanse, li p ap pral soti nan povrete, nan mizè li ye a. Pandan li depann sou yon bèf, li p ap janm jwenn siksè nan lavi a, li p ap janm devlope potansyèl li genyen an. Bon, kanpay Izrayèl, mezanmi, men kwè Bondye revele nou kanpay sa, li ban nou enspirasyon sa, afen ke moun yo ka depann eksklizivman sou Bondye e sou li menm. Sa vle di, se pou yo vini bò lotèl Bondye a, e di konsa, Bondye, kounye a la, bèf la sou lotèl la, mwen menm mete tout depandans mwen sou lotèl Bondye a, m pa gen yon lòt pou m chache sekou. Kounye a la, m vle wè si w se Bondye tout bon. Mwen vle wè grandè w. Mwen vle wè vrèman fenèt syèl la louvri sou mwen, paske m pa depann sou okenn lòt moun, men depann sèlman sou ou. M pa gen kondisyon pou m depann sou lòt moun, paske m pa gen yon moun pou ban m sekou. Sa se lafwa, mezanmi. Sa se lafwa. Se poutèt sa, apòt Jak, li te di ke Bondye te bay lafwa pou moun ki pòv. Paske moun ki rich, jeneralman, yo genyen sa k konsole yo, yo deja gen konfò ak resous nan lavi li yo. Epi Bondye te bay lafwa pou moun ki pòv, afen ke atravè zam sa, paske lafwa se yon zouti, se yon zam, atravè zam sa, moun nan kapab soti povrete e rive nan yon lavi de kalite, yon lavi beni. Lè Jezi te pale avèk moun ki rich, yon ti jenn rich, pou l pataje tout sa li te genyen an pou moun ki pòv, Jezi t ap fè yon eprèv ak ti jenn gason sa, men li menm pa t pase, li pa t resevwa apwovasyon Bondye, paske kè li an nan richès, kè li an te nan richès. Akòz de sa, li te pèdi sa ki pi enpòtan, wayòm Bondye a. Wayòm Bondye, se sa ki te pase ak rich nan istwa, nonm rich ak Laza. Men bagay la tou te pase avè l. Laza pa t gen moun pou l atache lavi l, pou l chache sekou. Li kenbe sèl ak Bondye papa l, Bondye Abraram lan. Men moun ki rich te gen lafwa papa li an, men li pa pratike, li pa mete lafwa sa an aplikasyon, li pa viv parapò ak sa lafwa egzije. Li mete, simante lafwa l sou sa li te genyen an. Se poutèt sa li te al nan lanfè, li mete depandans li sou richès li te genyen an. Se poutèt sa, mezanmi, Bondye, li pa opoze a richès. Li se mèt tout bagay, mezanmi, li rich. Lè sa a, m ta renmen w konnen ke Abraram te rich. Li te gen anpil richès. Izarak te gen anpil richès menm jan tou. Jakòb la. E genyen Jwif toupatou nan lemonn ki rich, rich anpil, ki gran nèg, akòz pwomès Bondye te fè ak Abraram. Pwomès Bondye te fè avèk Abraram lan, li se pou mwen, li se pou nou. Men si ou depann sou gouvènman, depann sou patwon, si ou depann sou yon moun, lòt moun, yon zanmi, fanmi, bolsa familiar, favè yon lòt moun, si ou depann sou sa, lavi ou pa t janm pral devlope, ou pa devlope potansyèl ou genyen, talan ou genyen, ou pral genyen yon lavi mare. Mwen gen otorite ak eksperyans pou pale avèk ou sou sa. Paske sa te pase avè m. Epi Bondye pa t fè asepsyon moun yo. Li beni tout moun. Men se pa tout moun ki vle benediksyon Bondye. Se pa tout moun ki vle fè sa yo bezwen fè, e trase chemen ke lafwa egzije. Se pa tout moun ki vle konte, depann sou tèt li e depann anlè tout bagay sou Bondye. Se sa kalite lafwa ki fè Bondye plezi. Si ou pa depann sou Bondye, sa vle di ou gen yon kalite lafwa ki pa vo anyen, ki pa ba ou rezilta. Ki avantaj genyen ou kwè nan Bondye, men ou pa kwè nan tèt ou? Ou fè Bondye konfyans, li pa fè ou konfyans. Si ou kwè nan Bondye, ou fè konfyans nan pwomès li a. Si ou fè konfyans nan pwomès Bondye a, ou fè pati pa ou, afen ke Bondye ka fè pati pa l. Sa se lafwa. Se sa ki fè Bondye plezi. Sa ki fè Bondye plezi, se lafwa, mezanmi. Sa ekri nan pawòl Bondye. Nou konnen pèsonn pa ka fè Bondye plezi si li pa gen konfyans nan Bondye. Moun ki vle pwoche bò kote Bondye, se pou yo kwè gen yon Bondye, yon Bondye k ap rekonpanse tout moun k ap chache l, k ap pwoche bò kote l, moun ki depann sou li. San lafwa, se yon bagay enposib. Se enposib pou fè Bondye plezi, paske sa se nesesè moun ki vle rekonpans Bondye, kwè, kwè, fè l konfyans tout bon. Fè l konfyans tout bon. Gen yon Bondye, e yon Bondye k ap rekonpanse tout moun k ap chache l. Sa se bon jan kalite lafwa ki fè Bondye plezi. Ou gen lafwa sa a. Li la, anndan tèt ou. Ki sa k manke? Pale m, ki sa k manke? Manke ou manifeste lafwa sa a. Ou mete lafwa sa a an aplikasyon. Ou mete l an pratik. Ou pran atitid. Lafwa ban nou kouraj. Epi mwen menm kapab anseye sa pou tout moun, paske mwen menm fè esperyans ak lafwa sa. Mwen menm fè esperyans ak Bondye sa. Mwen fè Bondye sa esperyans, mwen fè lafwa sa esperyans. Bondye, mwen preche pou nou, lafwa m preche pou nou. Mwen menm te fè pak ak Bondye. Nan yon moman nan lavi mwen an, mwen abandone tout bagay, mwen louvri men de travay, bèl travay piblik m te genyen. Jodi a, m ta nan yon lavi alèz, viv nan depandans gouvènman. M te abandone de travay piblik, yon federal, yon lòt depatman. Mwen pale avèk yo pou yo voye m jete. Epi m pale ak Bondye. Bondye, si w se avè m, ou se avè m, si w pa avè m, ou pa avè m. Sa se yon defi m te fè ak Bondye. Lè m te fè sa, Bondye pwospere travay m nan. Li te ban m sajès, konesans, li te ban mwen sipò, li te ban m fwi Sentespri a, talan Sentespri a. Se konsa k bagay la fonsyone, mezanmi. Bon, li evidan ke si yon moun fè Bondye konfyans, epi l ap espere, li se yon moun ki espere yon majik. Bondye se pa majisyen, mezanmi. Bondye pwomèt, li te ban nou pwomès, li garantize nou. Li garantize nou atravè pawòl li a. Men fòk nou fè pati pa nou, fòk nou fè. sa nou bezwen fè. Se nenpòt moun ka fè bagay pou mwen. Se mwen menm ki bezwen obeyi. Se mwen menm ki bezwen obeyi. Se ou menm ki bezwen obeyi. Se sa ki difisil anpil. Kèk moun konprann. Lè yon moun pran yon atitid de fwa, fòk ou sakrifye, sakrifye lavi w, sakrifye tèt ou, sakrifye volonte w, sakrifye peche w yo. Fò w sakrifye, sakrifye, abandone, renonse, toujou sakrifye, toujou sakrifye, chak jou, chak jou sakrifye. M ta renmen, mezanmi, ou konprann tout bagay sa yo. San sakrifis lafwa, pa gen lafwa, pa gen kwayans. Ou kwè sèlman nan bouch, nan teyori, se yon bagay fasil. Tout moun kwè konsa. Lèfini, nan an pratik, pratike lafwa, se pa tout moun, se moun ki vrèman konkrèt. Sa se lafwa. Sa se lafwa entelijan, lafwa sinatirèl, lafwa ki gen mistè ladan l, paske gen anpil moun ki pa gen Sentespri a pa konprann l. Nou pale, nou anseye, nou pale, men gen kèk moun ki sanble kòmsi yo avèg, kòmsi yo pa gen zòrèy pou tande, w ap pale yon bagay, ou pale yon bagay, e moun konprann yon lòt konplètman diferan. Poukisa? Paske yo se moun ki vle sèlman benedisyon, benefis. Ou konnen, pitit zwazo ki pa t ka fè anyen, li rete nan nich, ap louvri bèk li pou espere manje, manman l vini ba li manje, mete manje nan bèk li. Se sa, mezanmi, depan sèlman sou ou. Lavi w depan sou ou. Li evidan, depan sou ou kwè nan pawòl Bondye a. Fò ou kwè nan tèt ou, e anlè tout bagay kwè nan Bondye. Anvan tout bagay kwè nan Bondye. Moun ki kwè, prale. Moun ki pa kwè, rete san prale. Ke Bondye beni nou nan non Senyè Jezi. Se pou l louvri lespri ou pou ou konprann, afen ke ou ka wè. Kale je w pou w wè vizyon lafwa sinatirèl la. Se pou Bondye beni nou nan non Senyè Jezi. Amèn.